Ou wè 2 ze nan men m, nèspa? 2 ze sa yo se istwa ki pral chanje lavi w konplètman. Si w fin gade videyo sa ou pa satisfè, ou mèt ekri m dirèk m ap remèt ou kòb entènèt ou a, se si. Gen kote w twouve w, on sèl bagay ki ka chanje lavi w, fè w fè pwogrè, fè w fè siksè. Avan menm kite m di w si jan de videyo sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ap jwenn yo. Pou moun ki pa t konnen, 2 ze sa yo se 2 ze èg ke yo ye. Istwa 2 ti èg ki kouve e kale pami 8 ti poul. Istwa èg la ki kapab chanje lavi w konplètman si w konprann li pafètman byen. Yon dam ki deside yon bon jou ale nan mache pou l al achte ze. Lè l rive l jwenn yon bèl ti demwazèl k ap vann ze, epi l wè 2 ze ki etranj. Lè l poze kesyon sou yo, demwazèl la di l sa yo se 2 ze èg yon moun fè l kado. Dam nan deside l achte 2 ze èg yo, men l gon manman poul ki pral kouve, pou l met kouven anba l. Men kòm èg lan, ze èg la pran 35 jou pou l kale, poul la pran 21 jou, dam nan mete ze èg yo 14 jou avan, 14 jou avan, aprè 14 jou l met ze poul yo. Efektivman sou 35 jou, poul la kale. Li fè 8 ti poul, 2 ti èg. Tout pandan ti èg yo ap grandi pami ti poul yo, yo konnen yo se ti poul. Yon bon jou, yo wè yon wazo k ap pase lwen ki se yon èg. Li di manman poul la, Kòman l fè pase wo konsa a? Kisa li ye? Manman poul la di, Non, sa se èg, li ka pase wo paske Bondye ba l pwisans pou l vole pi wo ke tout lòt zwazo. Men nou menm nou se poul, nou gen limit nou, nou pa ka rive nan limit pa l la. Ti èg yo dakò enfòmasyon an, yo pran l, yo stil rete nan nivo poul la. Yon bon jou, Èg la k ap pase trè lwen ki gen yon bòn vizyon a distans, li wè ti èg yo, li deside desann vin chèche yo. Lè l rive, l di manman poul la, sa se, sa se ras mwen yo ye, sa se èg. Manman poul la di, non, sa se pitit mwen, se mwen k fè yo. Se pitit mwen, ou ka wè yo sanble a èg, men yo pa èg. Ti èg yo tou di, non, ou twonpe, nou pa èg, nou se poul. Si n al eseye vole menm jan avè w, n ap tonbe, n ap mouri. Nou pa ka pran ris sa a. Manman èg la di, Fè m konfyans, m konn san m, nou se san m. Eseye pou nou wè, epi n ap wè ke se mwen menm ki gen rezon. Gen yonn nan ti èg yo ki deside vrèman fè tèt li konfyans, li vole ansanm a manman èg la. Efektivman, li reyisi vole nan menm nivo a manman n epi li fè viktwa. Lòt la, li rete, li pè pran ris lan paske nan tèt li, l konnen l se poul. Li pase tout rès vi l tankou poul ap mache atè, ap vole nan yon limit ki pa limit li pandan l te ka fè plis ke sa. Sa m vle di w pa la zanmi m. Gen antouraj ke w genyen, se pa moun sa w ye, men se antouraj ou ki enfliyanse w. Si w nan yon antouraj k ap enfliyanse w negativman, w ap fini pa echwe paske ou gen yon move antouraj. Se vre tu es une bonne personne, men nan yon move anbalaj. Antouraj ou pa bon, fòk ou kite espas kote w ye a. Antouraj, moun k ap fè w santi w pa gen valè, k ap iwonize w, k ap souzestime w yo, se kote w plase a, se pa ou k pa bon vrèman. Dèfwa fò w kite antouraj la e fò w fè tèt ou konfyans avèk de pwojè ke w gen pou met men ladan yo pou eseye pran risk pou ka.